Yo di Reginald Boulos, doktè, entretenu des relations avèk de moun anndan Site Solèy, de moun nan katye popilè yo ki ame, ou finanse yo pou yo fonksyone. Èske se vre? Ban m reponn ou trè klè sou sa. Wi, m travay nan Site Solèy. Paske Site Solèy se kote m te fè 14 zan, e m gen relasyon avèk Ti Ougan, m gen relasyon avèk Ti Gabriyèl, m gen relasyon avèk Iska nan Belekou, qui sont pour moi aujourd'hui les leaders de ces zones. Je ne suis pas responsable du désarmement des hommes armés de Cité Soleil. Il y a une police nationale pour ça. Se pa wòl mwen sa. Men se yon sèl bagay m konnen. M pa janm finanse nèg pou zam. M finanse nèg pou match foutbòl, m finanse nèg pou kaye eskolè, m finanse nèg pou fè pwogram sosyal. Parce que quand il y a une absence de l'État dans une zone comme Cité Soleil, Ti Ougan remplace l'État. Ti Gabriel remplace l'État. Iska remplace l'État. Lolo remplace l'État. C'est la réalité. Ti Kwa remplace l'État. Chinwa remplace l'État. Donk ou pito konpoze avè yo, ou pito konpoze avè yo menm, ou pito konpoze avè yo kon konpoze a fakilte de medsin pou ou te pase ladan li, ki pa gon bon laboratwa jodi a, e ekòl nòmal ki pa gon bon laboratwa, ou pito konpoze ak moun sa yo pito. Non, wi, paske se popilasyon dezerite a m ap ede. Se moun ki pi pòv yo m ap ede. Moun ki pi pòv ke w sot ap di ke se yo pou te jwenn kòb ona a, se yo m ap ede. Wi, sa ta ede yo jwenn kòb ona a pito. Non, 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 se pa kòb ona a pa pou sa. Se devwa responsabilite sosyal mwen. E sa m pa gen pwoblèm avèk sa ditou, ditou. M pral rakonte yon istwa pou w ka konprann. M gen yon lekòl Site Solèy ki gen 2200 timoun. Timoun yo pa peye ekolaj, yo pa peye inifòm, yo pa peye dwa denskripsyon, yo pa peye manje. Yo jwenn manje chak jou. 2200 timoun. Ane dènyè nou fè 98 pousan de d'approbation, de réussite nan nevyèm ane fondamantal egzamen nasyono. 98 pousan. 2000 timoun Site Solèy. Mwen jwenn yon don pou m konstwi yon nouvo lekòl ke m envite w al vizite avèk radyo a, al fè yon repòtaj. Lè pou m fin fè apèl dòf la, gon fim d'antrepriz ki genyen l, fim lan di m li pè al travay Site Solèy. M rele Ti Ougan, Ti Ougan di m, Dòk, di fim lan vin travay travay li, pa gen anyen k ap rive l, m responsab sekirite l. Men Ti Ougan, moun sa yo pa gen, pa fonksyone a zam. M pa konnen. Se pa travay mwen. Se chak ou wè yo toujou san zam. M pa janm wè zam. M pa janm wè zam nan men Ti Ougan. Ti Ougan kanpe chantye a 6 mwa apre. Kanpe chantye a. M rele m di Ti Ougan poukisa ou kanpe chantye a? Li di m paske teren baskèt la twò piti. Dòk. M di wi men m gen yon 2000 mèt kare m te mande lafamiy Meuse akote a. Si m te jwenn li m t ap fè yon gwo teren foutbòl. Ti Ougan pran li? Non, Ti Ougan pa pran l. Li pa pran l. L al jwenn papye, li jwenn papye a. Yo ba li l. Yo bay lekòl la li. Se sa m konn de Ti Ougan mwen menm. Se aksyon sosyal ke l fè m konn de li. Men ou pa travay, ou pa travay Anèl li menm, nan Site de Dieu. M pa konn kiyès ki Anèl la. M pa travay. Non, m pa travay Anèl. Mwen menm se Site Solèy ki enterese m. Kòm ou mande m poukisa m pa al bay, m di w Site Solèy enterese m. Site Solèy. Mwen fè 14 an Site Solèy. Ok, Site Solèy enterese m. Ou te pote yon bon lopital pou yo. E m ap toujou kontinye bay èd kapab m kapab paske Site Solèy se lakay mwen. Se lakay mwen, ok. M fè 14 an la, lè w fè 14 an nan yon vil, li ret lakay ou. Donk, tan ke gen moun k ap travay Site Solèy ki vle fè byen, m ap travay avèk yo. Donk ou pa panse pwoblèm sa Aristide gen avè w, paske si w al nan site a e basyon. Bon, koute, se Aristide ki konn ki pwoblèm li gen avè m, se pa mwen ki konnen. Non, si w al anndan, ou konnen se pou li li ye, se lè w vle travay. Se lè w vle travay. Men m te travay la avan l te parèt. Li pa kòman pou li li ye a. Al mande moun Site Solèy si Site Solèy se pou Aristide non. Alò gon mèt, li gon mèt. Si w antre ou pale l mal anndan, ou konnen. Se pa vre, se pa vre. Se pa vre sa w di a. Se fake news ankò. Ah bon? Wi, fake news. Ok? Fake news. Yo di w pi alèz anndan ke Titid. Definitivman. Ok? Definitivman. Ok? Ou te mèt al, ou te mèt al nan Site Solèy, al fè ankèt. Ok? Donk, kèlke pa, Site Solèy se lakay mwen. Dènyè kesyon. Non, kite m fini. Moun Site Solèy ke m ap pale avè yo a la, yo konn sa trè byen. Yo konn kisa m te pote pou yo nan lekòl Sent Katrin, nan lopital Sent Katrin. Yo konn kisa m te pote pou yo nan lekòl Boston, nan sant Chapi. E n ap toujou rete pwòch yo pou nou pote le maximum de sipò n kapab pote pou yo.